Bonjour, bonsoir, se Douli Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abone a chanèl la. Yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abone, kisa w ap tann pou antre nan fanmi Douli Bazil la? So, w ap wè kote k make s'abonner a, li an wouj, w ap klike sou tout. Dekwa pou chak lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon ba ou. Ok, so nou pral kòmanse. Ok, an nou kòmanse. An nou kòmanse, guys. So, de kisa ke m vin pale? Mwen vin pale un peu de avant de vous marier, suivez le comportement de votre partenaire. Avan, m ap pran l slow, paske konnen m pale vit. Avant de vous marier, suivez le comportement de votre partenaire. Se yon bagay ki vrèman enpòtan pou sosyete nou an, pou lavi w, pou demen si Dye ve, gen kèk trik fò chache konnen kisa yo ye avan ke ou angaje w ladan yo. Ok? So, yon patnè, kisa m kapab di kiyès, kiyès m kapab di ki yon patnè? Nan ki, de ki patnè ke mwen menm m ap pale, ok? M ap pale de patnè santimantal. Se moun sa ke ou gen yon santiman kote ke moun sa ou ka antre nan relasyon seksyèl avè li, ou kapab bo youn lòt ka soutni w ki trè sansib, ou gen pwojè d'avenir, pwojè de longue date, tout sa, de dat lwenten, ou kòman ka di, de futur lointain et de futur proche. Se avèk yon moun konsa, se de jan de patnè sa yo ke mwen menm mwen vin pale nan videyo sa. So, nou pa vle antisipe nan videyo a, se sa k fè m ap prale dousman. Patnè, jan m sot di a, se jan de moun sa yo, swa pou fi oubyen pou gason, ou eseye chache konnen kèk bagay lakay moun sa, ou swiv konpòteman l, ou swiv langaj li, kisa ki genyen, ki genyen kòm enterè oubyen kòm bagay ki kapab kraze lavi w, demen si Dye ve ou chache konn tout, ou balanse yo epi pou wè moun sa, m renmen w se vre men m pa ka fè vi m avè w. Moun sa, m renmen w se vre, m pap ka al marye avè w, m pap ka al dòmi nan kay avèk ou, m pap ka livre w kè m, m pap ka al sèmante devan pastè, legliz, devan Dye, devan lèzòm avè w. Paske gon fason moun nan li konpòte l, gon fason ke moun sa li pale avèk ou, li vin fè w vin pridan, gen de desizyon ki ap koute lavi, m pa ka pran yo avè w. Pa egzanp, yon moun ke w pral marye. Nou konnen deja marye, maryaj, kisa maryaj vle di? Mwen vin avèk kèk bagay, kèk trik mwen planifye yo pou nou. Bon, m ba nou yon ti kout definisyon de maryaj. Kisa maryaj vle di? Paske pa tout moun ki konn kisa maryaj vle di. Yo jis wè yo menm m fin, kounye a m ap travay, m gen lajan, m fin lekòl, m fin inivèsite, donk mwen prè pou m marye. Petèt ou pa konn kisa maryaj vle di. Pafwa moun nan kapab di m pral marye a entèl paske entèl gen lajan, entèl deja gen machin, entèl gen biznis, men pa gen yon lanmou vre. Men paske ou pa konn kisa maryaj vle di. Paske m ap ba nou yon kout lan ye. Maryaj ou se marier signifie que l'on choisit de s'unir à la personne qu'on aime pour la vie, car le mariage est un bien un engagement de en durée indéterminée. Ban m tradui sa m ap sot li a an kreyòl. Li di ke maryaj se chwazi pou m, kòman m kapab di sa an kreyòl? De s'unir. S'unir se mete ansanm. Ini nou ansanm avèk yon moun ke ou renmen pou lavi, paske maryaj se yon angajman ki gen yon dire endetèmine. Ou wè li pa di etènèl, paske n ap pale global. Pou lè kretyen, maryaj se pou letènite, jiska lamò. Ok? Men pou n ap pale, vi ke n ap pale globalman, nou oblije ankadre tou de pwen yo. Kote endetèmine. M pa ka di m pral marye avèk entèl se pou 4 an, m pral marye ak entèl se pou 2 zan. Non pa. Ok, paske marye ve di ke ou gen yon relasyon avèk yon moun pou kote ke ou gentan, se kòmsi se yon kay ou genyen, and ou mete kadna ladan. Se vi w, maryaj se kòmsi se yon kadna, ou klotire vi w avèk moun sa. Ou met moun sa nan lavi w jiskaske la mort nous sépare, menm jan ke ou di l devan pastè la. Se sa ki yon maryaj. Donk, imajine yon maryaj se konsa epi pou m al marye avèk nenpòt ki. Se poutèt sa ke li mande pou w swiv konpòteman moun ke ou nan relasyon avèk li an. Ok? So, pou jodi a la, se de pwen sa nou pral pale an atandan. Imajine ke m pral marye avèk yon gason k ap fè m menas depi nan renmen. Imajine ke ou pral marye avèk yon gason, depi l pale, li anvi tire kou sou ou. Imajine ke m pral marye avèk yon gason ki toujou di, w mwen m ap touye w kanmenm, depi nan renmen, depi nan fiyansaj la moun ap di w sa. Ou wè ou pral marye avèk yon moun konsa cheri. Kit se pou fi, kit se pou gason an. Why ou pral marye avèk yon moun, why ou pral marye avèk yon moun kote ke avan li pale avèk ou, li tou prèt pou l tire kou sou ou, li tou prèt pou l desann ou, pou l frape w, pou l imilye w, pou l fè w pa anyen. Poukisa ou pral marye avèk yon moun konsa? Se pou sela ke mwen m di w, avant de vous marier, suivez le comportement de votre partenaire, ki vrèman enpòtan pou ou. Moun sa avan li pale avèk ou, ou menm m ap touye w kanmenm. Si w fè sesi sou mwen, m ap touye w kanmenm. L ap touye w kanmenm, l ap touye w vre paske pawòl gen pwisans. Pawòl, lè ou pale yon bagay avèk yon moun, lè ou pwononse yon bagay sou yon moun, petèt se an blag, pafwa moun nan konn di w li an blag e poutan li pou serye. Ou menm ki yon ti jan egare, ki toujou aveugle par amour, donk ou pa ka wè si moun sa pwomèt ou lanmò. Ou pa ka wè si moun sa pwomèt l ap bat ou toutan, si ke ou fè sesi, si ou fè sela, pou li. Imajine w moun sa konn tèlman jalou, sa l panse pa menm sa menm epi w ap viktim. Pa egzanp, m t ap swiv yon kòmantè yon jèn tou dènyèman ki t ap di konsa ke li marye avèk yon nèg, depi wè nèg la sot nan lari, li sou, li bwè, bagay sa yo, depi l parèt nenpòt ti mouvman li fè, mesye a bat li e l pa ka kite nèg la paske li gen 2 pitit avè nèg la, paske. Poukisa? Sa k fè w pa ka kite nèg sa? Poukisa w pa ka rekonstwi vi w? Lavi w pa depann de yon gason k ap tire kou sou ou toutan. Fiti lavi w pa depann de moun konsa. Tout okontrè, moun sa e detwi l ap detwi w. Se pou sela nan jou yo la, gen anpil vyolans sou fi. Gen anpil fi k ap mouri anba men mari yo. M pa ka renmen avèk yon gason ou tire kou mwen sou yon premye fwa epi m pral kontinye avè w. Non, la ou derespekte m amò. Sa k pou di w kote w te tire kou sou mwen an, m pa t ap tou mouri, petèt se yon sèl kout pwen ou t ap ban mwen, m t ap tou mouri. Kounye a, vi ke m pa mouri, m ap kontinye pou m al pran lòt sa k ap fè m mouri an. Gen anpil jèn fi ou wè k ap mouri nan sosyete a la, se paske pa pou di se pa premye fwa mari yo bat yo. Se kontinite, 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 kontinye, kontinye pran kou nan men gason jiskaske dènye kou k ap touye tout wa yo mouri. Ok? Se poutèt sa mwen di w avan ke w al angaje, w di, oh, m marye, m marye a entèl, m pa ka kite l, paske m te di wi nan bon, sa e pa bon, e pa de sa pastè a t ap pale w cheri. Ok, make sure ke nou menm, lè nou gon moun nan vi nou, nou konn kòman moun nan ap trete nou, kijan moun nan wè w, kòman w wè enpòtans ou, kòman w wè li trete w. Pafwa ou konn tonbe pa aparans, moun nan konn leve men sou ou pa konnen, men li pa janm ba w pyès siy sa. Paske li te mete l tankou yon ti mouton, bagay sa yo, la se pa ou menm. Men menm si w te marye avèk yon gason, menm si w te fè pitit avèk yon gason, depi l ap tire kou sou ou, la pa la ou. Marye avèk yon moun, renmen avèk yon moun pa vle di ke ou se paran m. Je déteste ça. Kay yon pakèt fi oubyen yon pakèt gason depi y ap soti entèl, m pral tèl kote, m mèt ale. Moun nan pa paran w. Li pa manman w, li pa papa w. Sispann avèk bagay konsa. Depi entèl ap di non pa fanm pa, entèl di m pa ale, m pa prale papa. Paske mari m di non. Depi la ou bay moun nan pye sou lavi w, kote ke li e li k ap pran desizyon. Sa vle di menm jan li ka pran desizyon si pou w sòti ou pa, li ka pran desizyon si pou al aprann yon bagay ou pa, menm jan tou li ka pran desizyon lè pou w sispann viv. Mwen swete ke nou pataje videyo sa. M ta swete ke nou pataje videyo sa anpil, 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 anpil pou nou kapab arive atenn yon pakèt moun, yon pakèt jèn fi. Nou jwenn anpil medam nan moman la ki plis viktim nan kesyon yon moun k ap tire kou sou yo, bla, bla, bla. Nou pran, nou viktim de sa yo anpil, donk nou vle sispann sa avèk sosyete a. Depi nan renmen, gade ki jan de moun ke ou gen nan men w, gade ki jan de pawòl ke li pale avèk ou, gade ki jan de menas li fè w, gade ki jan de, chache konnen mœurs moun sa, chache konn defo l, pa avegle pa amou timoun. Gade ki kote moun sa vle mennen w. Se konsa tou si w renmen avèk yon nèg ou gen 10 ans, 5 ans, nèg sa pa janm pwopoze w maryaj, why m ap rete renmen avè w? M pa renmen avè w pou 10 ans, pou 5 ans, m renmen avè w pou nou ka bati pwojè, pou nou ka grandi, pou nou ka fè biznis, pou nou ka yonn grandi lòt lòt. Ok, so, rete branche pou lòt videyo ke m pral fè a, sa vle di ke m pral pale plis ke yon wòl, yon patnè, yon wòl fi a avèk wòl gason an. M ap kanpe la videyo sa, n ap pral wè nan lòt videyo a toutalè. Ok? M pa di nou babay non, n ap wè toutalè.